Bonjou, frè Joël. Epi se nan zòn Tour de Nord nou ye la. Wi. Epi mwen se yon gwo gwo fèm ke w ap fè bò isi a la. Se Tour de Nord nou ye? Ki kote nou ye egzakteman la? Nou nan komin Tour du Nord, Wi. Nan seksyon kominal Leroux Kacheman. Se la nou ye. Leroux Kacheman. Katye a rele Devarèn. Epi kisa ki la? Mwen se yon gwo fèm ki la. La nou sou 987 ekta, dizon prèske 1000 ekta. Se bannann w ap plante alò? Bannann, fig pou ekspòtasyon, n ap plante fig, bannann. Kounye a, ou wè traktè k ap travay, se nou sanse fin fè pou gwo preparasyon sòl yo, n ap mete tè yo pare pou laplantasyon. Tiyo ke w wè k ap pase yo, se tiyo irigasyon. Dayè nou gen youn nan pi gwo konpayi izrayelyèn. Se Izrayèl k ap fè sistèm irigasyon an pou nou. K ap fè sistèm irigasyon gout a gout ke nou pral gen la. Epi se atravè de pwi, de foraj ke nou fè an atandan. Fò m di ke sou teren an nou gen prè de 18 pwi ke nou genyen. E tout dlo a pral tonbe nan yon lak. Se apati de lak sa ki se 6 milyon galon dlo. Epi sistèm irigasyon an, ponp yo pral enstale pou nou kapab wouze tè a. E seyans dirigasyon yo pral fèt, ou pral gen ant 8 è e 10 è tan pa jou dirigasyon. Men Agwonòm Moïse, mwen wè la ke nou gen, konbyen teren nou gen la? Nou gen 987 ekta. Men la nan premyè faz la, genyen 270 ka pral genyen bannann sou li. Men plis 20 pousan, 20 pousan sa a se pou wout yo ou gade a, ou wè anpil drenaj, ou wè sistèm irigasyon an bezwen kote pou l pase, gen lak, gen kote pou nou fè biwo. Kòm yo di tè a arid, se sa k fè nou te chwazi konpayi izrayelyèn pou fè ni irigasyon yo, pou fè ni plan bannann yo, paske e lè yo te rive yo te di sa, vwala on pèp ki chita sou yon richès. E richès la, olye se achte nou t ap achte pou nou revann, jodi a pito nou te pwodui pou nou vann. Gade yon Ayiti k ap avanse. A wi, peyi Ayiti, Ayiti sa jodi a, e m ap di sa tou, jodi a, gon gwo kout men ke ekip gouvènmantal an plas lan te ban nou nan pwojè sa, paske fò n di l ke se yon pwojè, se yon zòn franch. Pou w gen yon zòn franch agrikòl, fòk ou pase nan Direksyon nasyonal dè zòn franch. E se Direksyon nasyonal dè zòn franch ki pou ba w pèmi sa a. Lè l fini, tè yo, se pa pou nou, se pou Leta yo ye. Se de teren ke Leta afème nou pou nou gen yon konsesyon de 25 an. Dezyèm bagay ankò, yo ban nou tout avantaj ensitatif. Nou pa peye dwàn pou tout ekip, gwo ekipman sa yo wè la k ap travay la. Nou pa peye yon senkòb dwàn pou yo vini ann Ayiti. Yo vini fri. Si nou te gen yon douzèn agwonòm menm jan avè w isi ann Ayiti, si m te gen 9 sèlman pou nou gen youn nan chak depatman, paske pou mwen sa pi gwo fèm nan tout Karayib la la. Nan Karayib la se nou ki pi gwo, se premye fèm agrikòl ki gen 1000 ekta yon sèl kou. Epi plat. Se premye kote ke w gen sa nan Karayib la, an bannann, an fig bannann. Se nou ki premye gen. Kijan moun zòn nan ap patisipe nan pwojè sa a? Mwen menm m ap di w li, nou fè pwojè a avèk 8 asosyasyon peyizan ki yo menm yo fò de 3000 manm. Bon, nou se yon gwoup ki te kòmanse, nou regwoupe nou ansanm, nou te gen 3000 peyizan ansanm, nou jwenn Agritrans pou n fè pwojè ansanm. Dè mentenan, ou konnen se grandi n ap grandi plis, nou arive a 10 000 peyizan. Tout moun ki ap travay andedan fè pati de òganizasyon an. Nou fyè de sa, paske an Ayiti ou pa janm wè yon pwojè konsa. E nou fyè de nou menm paske se nou menm gwoup sa ki ap mennen yon tèl pwojè konsa. Nou santi nou fyè pa rapò chak fwa ane lekòl rive, kounye a ke moun sa yo p ap kase tèt yo trè di pou yo kapab ay pran ni kout ponya, ni ay vann kò yo Sendomeng, ni ay pase mizè ke yo genyen la kantbyenmenm yo k ap travay pou yo fè lajan pou yo voye timoun yo lekòl. E peyizan sa yo ki moun yo te ye? Se de ti agrikiltè ke nou te jwenn bò isit la tou. Nèg la te gen yon grenn bèf, oubyen nèg la te gen yon ti pistach ke l fè nan yon katè epi nan yon solèy. Nèg sa yo, men fò m di nou gen 10 an depi n ap travay. Federasyon an ki se FEPAP, se Federasyon an dè plantè agrikòl de Pizens, ki gen 8 asosyasyon paske zòn bò isit la rele Pizens. Moun sa yo gen 20 pousan nan pwofi nè. Se yon mwayen ki mete ansanm pou nou ka ankouraje pwodui lakay nou. Paske tout moun ki entegre k ap travay nan pwojè a la, yo konn kite peyi yo pou yo ale lòt kote, nan lòt peyi ki devlope yo, pou yo kapab al travay e ki konn konsidere kòm yon gwo echèk pou nou menm ann Ayiti. Prenons pa egzanp, lè anpil Ayisyen kite peyi Dayiti pou kab ale travay Sendomeng, yo ale de fason ilegal, yo pa genyen papye, ap mache anba fil fè pou kab ale travay pou yo kapab jwenn kote pou yo viv, li vin pwodui yon risk ke yo pèdi lavi yo, e anplis tou, e timoun yo kite dèyè yo pa jwenn anyen pou yo kapab viv paske yo pèdi paran yo. E nou menm, nou santi nou kontan, nou santi nou fyè paske se yon travay ki ap fèt lakay nou. Lè travay sa ap fèt lakay nou, li kreye anplwa pou nou menm Ayisyen ki ap viv nan peyi nou. E anplis tou, se yon mwayen pou nou kab ankouraje pwodui lakay nou. E pou travayè agrikòl yo, fò nou di, non sèlman nou bay salè minimòm, men nou bay yon plat manje chak jou. E twazyèmman, n ap goumen nan vant nou yo, lè nou vann bannann nan pou gen yon dola ki retounen nan pòch travayè a. Se sa yo rele fair trade an anglè, komès ekitab la. Se n ap goumen pou nou wè si nou ta kapab jwenn yon franchiz an komès ekitab ki pou ta ka pèmèt malere sa yo, ki se travayè agrikòl, ki konn al travay kay vwazen, jodi a yo kòmanse rekòmanse travay bò isit. Sa se yon ti pati nan anpil travay kapab fèt pou nou kapab wè peyi Dayiti avanse. Epi mwen, m apresye Agronòm Moïse anpil paske mwen, li menm li vini, li, se pa yon ti jaden piti l ap fè. Li se pi gwo fèm nan tout Karayib la, epi nou fyè de sa paske se Ayiti nou ye la. Epi se yon bèl egzanp mesye ap bay de kisa kapab fèt lè ou fokis sou yon travay epi ou bay tout sa ou genyen pou kapab fè l mache. M apresye sa anpil. Mèsi, mèsi, mèsi Pastè Joël. Epi ou mèt voye yon imèl bay li pou kapab di ke ou apresye travay ke l ap fè, menm si ou vin nan zòn Okap, fè yon travèse bò isi a la pou kapab gade ou menm. Epi si ou vle patisipe nan pwojè a tou, m kwè mesye ap ba w yon opòtinite pou kapab patisipe. Epi w ap konsilte yo si yo vle fè l yon lòt kote. Sir, se sa nou vin fè. Paske Ayiti gen 1 milyon ekta tè vid. Wi. Ki la pou fè jaden. Sa se la bòn nouvèl. N ap retounen nan yon ti moman pou nou kapab kontinye vizite bò isi a nan zòn Trou du Nord. Epi, mèsi bokou. Mèsi, frè Joe. Ok. Men bòn nouvèl la. Pandan nou antre nan vil Trou du Nord, nou wè ke alakoz de nou tou prè Dominikani, nou wè anpil nan kay yo kòmanse sanble avèk kay ki nan Dominikani menm. Epi moun yo pa sèlman pale kreyòl nan zòn nan, men gen anpil ladann ki pale espanyòl tou. Jodi la se jou mache isit nan zòn Trou du Nord, ann al vizite mache Trou du Nord jodi la. Ou menm Jeremi, ou pa gen kalalou sa non, ou menm k ap fè gonbo, ou menm k ap fè tonmtonm, men sa se bò isi a la nan zòn Trou du Nord nou jwenn bèl kalalou sa yo. Se bèl bagay nèt. Sa e la bòn nouvèl, isit nan zòn Trou du Nord, nou gon ti diri avèk yon ti ragou, se bon bagay nèt. Bò isi a la, ou jwenn ti pwason frit, menm jan nou konn jwenn Okap, men monchè, gen lè sa yo pi fre toujou. Ti pwason wouj sa yo, yo fèk fri yo. Monchè, ti pwason bon wi. Bèl bagay. On lòt bèl egzanp de peyi Dayiti kapab avanse nan zòn nan, mwen wè on bèl linivèsite tou prè fèm bannann nan ki nan Limonad, ann al fè on ti gade bèl linivèsite sa a koulye a la. Nou gen bon nouvèl jodi la, nou isit nan yon zòn ki dans le nord, ki rele Limonad. Limonad. Epi ou se Mesye Jean Marie Théodat. Se sa. Sa se yon spektak ke m ap gade la. Kisa sa ye? Sa se yon inivèsite? Sa se yon ti mèvèy li ye. Yo toujou konn ap di ke Sitadèl la se uityèm mèvèy o mond, eben la petèt ke nou sou nevyèm nan. Lan kanpis Henri Christophe de Limonade, ki se yon kanpis inivèsitè ke Repiblik Dominikèn te fè n kado apre tranblemanntè te kraze Inivèsite Deta Dayiti an 2010. E li inogire depi 12 janvye 2012. Se yon kanpis ki koute apeprè 23 a 25 milyon dola ameriken, ki devlope sou yon sipèfisi de 100 ekta, e espas bati ke w wè la, ki gen apeprè 6 batiman ladan li avèk yon agora santral, li bati sou 10 ekta. Li gen jodi a 2300 etidyan repati an 7 filyè diferan avèk yon ane pwopeditik ki divize an 2 gwoup, yon gwoup syantifik, yon gwoup pi literè. 7 filyè, li gen medsin, li gen agwonomi, li gen jeni, li gen anviwònman, li gen lèt, syans imèn e sosyal, li gen bozar, epi li gen fòmasyon de pwofesè. Moun Kwadèboukè, men mwen fèt Wanament, nan lopital Wanament. Mwen te tande gen konkou isi a jiyè 2012, m deside patisipe nan konkou la e m reyisi. Depi lò, m ap etidye amenajman di teritwa isi a la nan kanpis Limonad. Mwen nan depatman syans imèn e sosyal, m ap etidye yon bagay ki rele sèvis sosyal. Sèvis sosyal la, li vize a kòman moun yo ap viv nan sosyete a. Fason sosyal, psikolojik, ede, epi gen asistans oubyen bay asistans a pèsòn aje yo, moun ki kòmanse antre nan laj yo. Epi nan enstitisyon yo, kòman relasyon yo egziste antre moun ak moun anndan enstitisyon yo. Se sa nou vize fè. Ou te mèt tande tout bagay, ou te mèt tande tout tansyon, tout konfli ki genyen. Isit la, nou deside rekonstwi Ayiti sou yon baz ki pi solid, ki pi djanm e sitou ki pi eklere. E se sa k fè ke isit la, m kapab di l e repete l, pa gen voye wòch, pa gen kawotchou, pa gen voye monte, gen sèlman voye limyè. Mesye Théodat, mèsi bokou. Se mwen menm ki di w mèsi. Epi nou menm ki kapab gade La Bonne Nouvelle jodi a la, mwen vle pou w kapab gade sou ekran, pou w kapab jwenn imèl bò isi a la, ou kapab voye yon imèl bay Mesye Théodat, ou kapab poze kesyon ke ou vle ou menm. Epi m konnen kanmenm gen moun ki vle enskri. Avec anpil plezi, les bras sont ouverts. Gen enskripsyon la pou pase konkou apati de mwa de septanm. Epi an oktòb, novanm, kou ap kòmanse pou ane pwochèn. N ap voye monte. Anpil. Avèk anpil plezi. Sa se La Bonne Nouvelle isit nan Limonad. Epi n ap retounen pou nou kapab kontinye vizite isi dans le Nord. Sa se Frè Joël avèk Mesye Théodat. Sa se Campus Henri Christophe de Limonade. Men bon nouvèl la. Koulye a la nou pral fè yon ti retounen pou nou kapab vizite Mesye Moïse pou wè si fèm bannann nan vrèman pran. M te vin fè yon premye vizit la, epi koulye la mwen retounen apre 8 mwa, epi tout sa Mesye Moïse te di l ap fè, li fè l vre. Nou gen konbyen santèn mil pye bannann ki gentan plante. Nou gen yon pepinyè ki plen anpil, anpil pye bannann ki pral plante apre. Sa vle di se yon travay kontinyèl ki p ap janm rete. Talè yo pral rekolte bannann sa yo pou yo kapab al voye yo nan peyi etranje, kote lajan ap antre, epi y ap kontinye ap bay plis moun travay, anpil bannann pral voye monte, epi tout vizyon Mesye Moïse te genyen, li akonpli tout. De 2001, nou monte yon pwojè, e nou mete pwojè sa piblik an 2003. E de 2003 a 2012, n ap mache devan Leta pou Leta te mete tè a dispozisyon nou. Yo pa t janm mete l. E se rive sou gouvènman sa a, yo mete teren a dispozisyon nou. Lè n di sa, pou nou sou yon espas de 1000 ekta de tè ke yo afème nou. Epi nou te jwenn peyizan yo sou yo, nou mete ansanm avèk peyizan yo la, epi nou fè gwo sa, gwo pwojè sa ou wè a, n ap plante 1000 ekta tè an bannann pou nou ekspòte. Jodi a nou gen Lafrans ki avèk nou, ki ap akonpaye nou tou, ki yo menm tou yo pral plante bannann. E non sèlman y ap plante, yo pral achte bannann pa nou yo tou. Nou gen diferan tip de ekipman de konstriksyon, kamyon baskil, se te de gwo ekipman, ekipman ke w jwenn nan konstriksyon, se yo ki te nan preparasyon sòl la. E se sa k fè se yon bagay ki koute chè anpil. Pou prepare sòl pou fè jaden jan sa dwe fèt. Pa preparasyon yon ekta tè konn koute w prèske 5000 dola ameriken. Menm jan irigasyon an koute w 6000 dola, men preparasyon sòl la konn koute w 5000 dola pou yon ekta. Sa vle di, se sa k fè, isit la, w ap wè nou gen anpil drenaj, nou gen anpil kanal, lè n di drenaj ki fouye. Egzanp, lè pou fouye kanal yo, pa bliye se de gwo kanal. Lè w gade kanal yo avèk zye w, ou konn yo piti. Men lè w desann nan kanal yo, yo pi fon pase wotè yon moun. Men pou fè yo, Si w t ap fin fè kanal la avèk yon pèl mekanik nòmal, lè dlo a vini li t ap kraze de bò kanal yo. Se sa k fè gen yon pèl espesyal nou etidye, nou fè. Nou fè yon pèl, nou lè n achte ekipman ki rele yon eskavatris, nou retire pèl ke blan an te voye l avèk li a, nou mete pèl pa nou an ke nou te fè a. Epi, eskavatris la tou fouye kanal yo, epi ou vin gen kanal la k an V. Se sou konn se yon V, epi mentnan se yon jan lè dlo yo vini, pou dlo yo pa kraze de rebò kanal yo. Nou gen yon sistèm irigasyon, se yonn nan pi gwo sistèm aktyèlman an matyè dirigasyon pou wouze bannann. Se sa yo rele gout a gout la. Nou ap panse pwojè sa a, nou eseye reflechi chak moun ki gen pi gwo ekspètiz nan mond la nou mennen yo la a. Se Izrayelyen ki fè irigasyon an. Se yo menm ki fè tout desen pou sistèm nan, tout plan an, se yo menm ki fè l. E jodi a, nou gen youn nan sistèm k ap mache pi byen nan Karayib la. Sistèm nan gen de tiyo ki pati de tiyo de 20 pous, se de gwo tiyo, pou rive jiska 1 pous edmi. Nou gen 20, nou gen 18, nou gen 16, nou gen 12, nou genyen 10, 8, nou gen tout dimansyon tiyo isit la. Gen nan tiyo ki antere a 3 mèt edmi de pwofondè. Gen nan yo ki mwend ka 1 mèt 50, 2 mèt. Epi gen nan yo se de tiyo de sifas, se nan yo ki antere tou wi, men yo antere yo menm a mwens ke 1 mèt, a 70 santimèt. Apre sa, tiyo ke w wè ou menm avèk zye pa w yo, se de ti tiyo nwa yo ki yo menm mezire 16 milimèt sèlman, sa vle di se demi pous ke yo ye. Se sèl tiyo sa yo ke w wè. Nou gen 15 pwi isit la. Pwi yo, yo nou ponpe yo avèk de ponp sibmèsib. On ponp sibmèsib ki sa l ye? Se yon ponp ki rale dlo anba tè. Li rale dlo a, epi l monte l, l al mennen dlo a nan yon lak. Lak nou an pran 7 milyon galon dlo. Sa vle di se apati de lak sa a, kounye a nou gen yon sistèm irigasyon ki enstale avèk filtè, avèk de ponp jeyan, nou gen yon kapasite pou nou ponpe 5000 galon dlo, 5200 galon dlo chak minit isit la. E 5200 galon dlo pa minit sa a, se li, se yon kalkil ke Izrayelyen yo fè avèk nou, paske fò n di nou travay, m pale de Agritrans, nou se de, se nou gen de enjenyè ayisyen tou k ansanm avèk nou. Pwojè sa a, bon, se yonn nan pi gwo pwojè ke Ayiti pa janm reyalize depi dans les années 56, depi, ann di depi sou Estime. Sètadi ke se yon revolisyon m kwè li ye nan agrikilti, e pwojè sa a. Epi mwen menm tou, m santi m fyè dèke m patisipe nan yon gran pwojè, nan yon gran pwojè konsa. Mwen reskonsab pou m fè tout pati elektrik nan pwojè, sou pwojè an. Sa se yonn nan pi gwo pwojè ki gen nan peyi an tou, diran les 25 dernières années. Epi m espere ke avèk modèl sa, bon, ka gen plizyè, plizyè lòt, lòt fèm konsa ki, ki pran nesans an Ayiti. E se òganik n ap fè, sa vle di n ap plante yon bannann ki pa gen pwodui chimik ladan. Sa vle di pou plante yon bannann ki pa gen pwodui chimik, fò depi nan plan bannann nan fò l sen. Se sa k fè, se de plan bannann nan fè tout wout sa a pou rive la. Epi lè l rive la, w wè gen tout prekosyon sa a k pran tou pou nou fè l grandi paske se yon ti bebe li ye. Men lè l fin gen 2 mwa, Li kòmanse adilt, lè sa a nou mete l nan tè epi li vin ba w gwo pye bannann ou wè nou gen jodi a. E se sa k fè w wè bannann nan kòmanse ap donnen tou. Bannann k ap donnen ou wè kòmanse ap donnen an, sa apèn 5 mwa edmi li gen. Sa vle di se yon bannann sou 7 mwa edmi, n ap gen bannann ke nou ka koupe pou nou voye vann lòt bò epi pou nou manje sou mache lokal la tou. Sa se la bonne nouvelle pou isi a la, paske peyi Dayiti ap avanse la. Peyi Dayiti ap fè anpil pwogrè, gen anpil diferans nan zòn nan kounye la. Gade kantite moun sa yo ki gen travay. Se pa sèlman y ap touche chak jou pou yo ka ap travay, men yo jwenn yon plat manje cho chak jou. Pou tout, tout mesye sa yo, yo pral manje, yo pral travay lòt bò. Wi, moun kache deja. Ou gen Eric, Belomi, Ronel, Junior. Dipano. Wi. Bazil. Wi. Ti Nono. Wi, Ti Nono. Wi. Wi, epi mesye sa yo, se nan bannann yo pral travay lòt bò a. Wi, yo pral travay anndan, yo gentan manje. Wi. Epi m mete non yo. Wi. Epi ki travay yo pral fè lòt bò a la? Bon, yo pral plante bannann, travay nan kanalizasyon kote pou dlo desann, pa chita nan bannann nan. Men sa vle di fèm bannann sa bay anpil moun travay bò isi a la. Anpil. Ok, sa se la bòn nouvèl isit nan Tour de Nord, peyi Dayiti ap avanse. Kanmenm. Se bon bagay. Sa w di? Wi. Frè Joel pral manje yon ti manje, wi. Kanmenm, kanmenm. M pral jwenn yon ti viv. Ti viv. Bannann, yanm, patat. Bannann, yanm, patat. Kounye a, ann koute yon ti konsèy pou lavi. Men m ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja. Nou pa wè li? Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a. Mwen pral fè yon gwo dlo koule nan savann nan. Sa se Ezayi 43, vèsè 19. Lepèp Izrayèl pa t vle kwè ke Bondye te kapab beni yo. Yo te fè 40 an nan dezè a. Yo te kòmanse dekouraje nèt. Yo di, sa pa kapab fèt. Epi Bondye ba yo dlo. Gon mirak ke Bondye fè yo jwenn dlo. Lè sa a, yo jwenn jaden. Yo fè tout sa yo kapab. Yo jwenn manje an kantite. Epi se sa kapab fèt jodi la ann Ayiti. Anpil moun pa t vle kwè ke Ayiti ka beni. Gen anpil moun ki pa t vle kwè ke Ayiti kapab chanje. Men gade chanjman ki fèt bò isi a la kounye la. Gade bèl fèm bannann sa a kounye la. Ou gen konbyen mil bannann ki pral ekspòte pou al nan peyi lòt bò yo alakoz de travay Mesye Jovenel Moïse ap fè. Yon sèl pitit yon peyizan ki te vini fè yon travay serye kòm yon egzanp de sa kapab fèt isit ann Ayiti. Menm jan ke Bondye te beni lepèp Izrayèl, se konsa Bondye ap beni anpil moun isit ann Ayiti. Anpil moun k ap travay pou li. Gen moun bò isi a la ki pa t gen travay, kounye la yo gen travay. Gen moun ki pa t gen manje, yo gen manje. Kounye la, menm moun ke yo pa t gen lajan pou voye timoun lekòl, kounye la, yo pa sèlman ale lekòl, men la gon bèl linivèsite akote pou yo kapab ale lè yo soti nan lekòl, pou yo kapab ale nan linivèsite a, pou yo kapab etidye. Sa se yon bèl egzanp de lè yon moun fè yon travay epi Bondye beni travay la. Epi mwen kapab di, bò isi a la, sa se yon travay ke Bondye beni anpil. Epi nou menm kapab gade la bon nouvèl jodi la, mwen vle pou kapab ankouraje. Ayiti ap chanje. Gen anpil bèl bagay ki kapab fèt bò isi a la. E si nou obeyi la lwa de Dye, si nou swiv Bondye, si nou swiv egzanp Bondye avèk Jezikri, Bondye ap beni nou kanmenm. Epi nou wè bò isi a la, gen anpil moun ki ta pral legliz, yo te kòmanse mande Bondye pou ede yo, epi Bondye ap reponn priyè yo. Epi ou menm jodi la, Bondye vle reponn priyè pa ou kounye la. Menm si ou pa gen, menm si ou gen nan tan difisil kounye la w ap pase nan tan difisil, Bondye kapab beni ou, Bondye kapab ede ou, Bondye kapab fè w jwenn tout sa ou bezwen nan li menm, paske li fidèl. Li vle pa sèlman beni Ayiti, li pa vle beni zòn sa sèlman, men li vle beni ou menm tou k ap gade jodi la. Lesenyè Jezi renmen w anpil e li vle ede w, li vle reponn priyè w. Mete konfyans nan li menm, ou p ap janm soti wont. Sa se Frè Joël avèk emisyon La Bonne Nouvelle, avèk yon ti konsèy pou lavi. Nou menm jodi a, ki fin fè bakaloreya nou, ki fin lekòl, ki chita nan lakou lakay nou jodi a, se yon pitit peyizan, menm jan avèk nou, ki tou te fè bakaloreya pa l jodi a, ki gon rèv, ki gon vizyon. Men ki bò vizyon an pote l. Se di jodi a, nou wè ki kalite pwojè ke n ap mennen. N ap mennen yon pwojè sou plis de 1000 ekta tè an bannann. E pwojè 1000 ekta tè an bannann sa a, jodi a, ap pote plis ke 5, 6 mil ekta. E nan 5, 6 an, n ap gen plis ke 20 mil ekta tè an bannann. Sèl bagay ki nou genyen kòm trezò,